M gen randevou avè l, fòk li la. M poko janm wè l. Pa! Telefòn ap sonnen san reponn. E ou Lil, kòman w fè konsa? Kijan m ye cheri? Ou gen 2 semèn ou di w ap ban m kòb yon kay, ou di w ap achte yon telefòn, ou poko janm ka achte. Oh, se pa sèl ou menm? Mwen menm tou misye gen pitit li pou l okipe. Li pa janm ban m kòb non. Nou menm ankò. Nou konn travay mye, bon fò. Oh, apa ou menm te fin kouche tout sa m ta fè la. E m pa janm kwaze avè w ankò. Ah bon? Men menm la, wi, bon, sa w ap di la, bon, menm la, e m gen, m ap jere tout sa m gen pou m jere, wi. La, m konnen sa k gen la. Pa di m sa k ap pase la. Pa gen anyen, se. Kòman sa? M tande sa ap pale, youn ap pale de kay, y ap pale de timoun, pandansetan mwen menm m fin kouche, m ap tann yon kòb lekòl nan men w, m pa ka jwenn li. Bon, mwen bay yon telefòn pou kòmanse avèk yon kay pou mwen, yo prèske mete m deyò nan kay la, kisa w vle menm? M ap jere sa, m ap. Men la nou menm sa. E lekòl la mwen menm, sa m ap fè avè l? Men la nou menm kòb lekòl la. Se sa nou wè la. Sa vle di? Bezwen konnen, m konnen kòb lekòl. Ti bèf nan men sa. Men zen. Ou fin souse men. Gade yon koze. Jere tout sa. Non, ok, m ap jere tout sa. Gade yon koze. Non, poze, Se konsa w te ye la, son pil moun ou te ye. Ah non.